Cheri, kote w prale? Mwen te Yo pa ba w fè anyen isi a. Kouche repoze w. Oh, alo, ankò wè m ap kouri. Pou ti kòb la m mande w la ki fè w ap kouri a. E pa kòb la, m pa t gen tan, ou konnen, m t ap jere lòt bagay. Depi 2 semèn m mande w ti kòb epi kounye a w wè m sote konsa. Non, cheri, e pou tonbe m manke tonbe la. E pa vre, cheri. E pa vre, cheri. Non, m te t ap pede rele w nan telefòn. Kilè w t ap pede rele m sa? Kilè? Cheri, m rele w, m rele w gad telefòn mwen. Ou wè tèt ou pran grato. Pati nan kòm. Non cheri, gad ti bit sa pou m manke tonbe la. Wey! Ah cheri, ah. Apa n kwaze jodi a. Kot kòb la? Cheri, kòb la lakay. Kòb la lakay. M ap ba w yon ti kòb la lakay. Wè pou kounya la m pral kote yon patnè m la, m pral yon ti baf, yon ti baf, m pral fè yon bagay mizik. Epi, ou wè lè lakay la, ban m ba w kle a. Kote w vle m pral dèyè l? Ban m ba w kle a cheri. Non, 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 kote w vle m pral dèyè l? Ah, m ta ba w kle a, ou p ap ka ouvè pòt lakay la cheri. Paske bon kote pou rantre bay la, te gon gwo kouran la, mwen m pa vle w vin mouri cheri, gwo kouran la, ou konprann? Enben, mwen ta, m ap pote l pou pita cheri, m ap rive kot patnè m nan. A cheri, ou konnen m renmen w. Shit man, pil mouda fanm nan non men. Nèg sa fè m pa ka manje fanm nan. Fanm nan ap mande m kòb depi avan yè men. M al nan mouda l kanmenm. Sa k gen la madanm? Kòman sè m? Kòman w ye la madanm? Ala mwen cheri. Ki mirak ou kanpe la? Ki mirak ou anndan lakay ou a la? Ah, misye ap ban m pwoblèm mwen m pa ka jwenn on anndan m fon ret deyò pitit. Se vre madanm. La kiyès w ap ekri la? Wala fi eklere, w pa mennaj mwen? Hey! W konn gen pou damou e konsa? Ou gon nouvo mennaj? Kiyès mennaj sa? Oh, dat m gen pou konsa. Dat, ban m wè. Oh, pou m wè tou. Nèg k ap fè m fou a. Fou nan moman, tande. E pa nèg mwen an. Nèg ou. Kote ou jwenn nèg sa piti? Se nèg mwen li ye wi. Nèg ou nan kisa? Nèg ou nan kisa? M pako janm sezi konsa. Nan kisa nèg ou a? Medam chili, kòman nou fè konsa? Oh oh. Hey! Ou pa fè tout lòt sou tèt nèg mwen an. Kote ou jwenn nèg la ou menm? Oh pitit nèg mwen. Nèg ou, kot bag ou madanm marye? M pa bezwen gen bag pou nèg mwen. Fòk mwen gen bag pou nèg mwen. Ou pa konn sa w di a tande pitit nèg ou. Hey, m pako janm sezi konsa. Oh, e sa misye fè m? Fò m al kote l pou m ka konn sa k pase. Oh, m pako janm sezi konsa. Mezanmi, gad kijan nèg Chili ye. Oh! Ah, monchè, m pa ba w manti non, lè marasa a te pi frèt, mwen kouri mwen te tonbe marasa. Monchè, bon m gen pou m voye frè m nan marye pou mwen la, papa. Frè, se papa, bonswa avèl pase m pa rache nou. Ah, ok. Si pa gentan pase deja, baz. Atansyon, e sa m di w. Ah, m di w la. Ok, ok, m ap pran talè, m ap pran talè. Zozo, sa gen la? Zozo, zozo ki bò? E mwen konnen do manje madanm ou. Yo, lajan m nan men, lajan m nan. E pa mwen do la, monchè. Ou konnen marasa menm. Frè m, ou frè m nan dlo baz. E kisa m bwè la? Kòman e ba ou dwe m nan? Ah, monchè, bon m di w pa mwen do la, freo. A di nou pran pou enbesil, mesye. E pa vre, baz. Èske w ap ban m lajan m nan? Ah, baz, m di w pa ou menm, freo. Ou te eto l ban m. Tcheko lòt bò, gen vwazin nan di m ou non esta. M pa konn sa sa vle di. Ou pa. Non, baz, e pa nou menm. E frè m nan baz. E frè m nan baz. M pa ba w manti, frè m. Frè m. Se marasa li ye, se nèg a di. Èske w di nou pa ban mwen nou fini. Marasa, m pa konn kiyès. Ou konnen marasa li ye. E ou menm ki dwe. Se marasa li ye, baz. Se sa. Nou pa okipe misye, baz. Nou pa okipe w, baz. Nou pa okipe w, frè m. Ale di, nou pran m pou enbesil, mesye. Mwen di w pa mwen, frè m. Ou pa gade. Ou pa mwen bòdè. Tande, pa gen cho. Ebyen, ok, frè m. N a kwaze. Yeah. Mafya! Makana la menm. Ma nan frè avè w la papa. Zot kwaze afè w la anba la, li di m se ou dwe m. E m plis kwè ou dwe m nan vre. Mesye, ou pa kite fanm yo bon sou ou menn. Kòman sa? E misye do la, e baz. Mesye, pa pran m pou ti bouki non, mesye, m pa bouki. Baz, e misye do la, ou mèt pran baz, e misye do la, pa mwen non baz. Monchè baz, misye may li met sou ou frè m. Antoulèka m prese frè m. M pral jere yon bagay anba frè m, jere bagay ou a misye frè m, m ale frè m. Kòman may la? E may misye met sou ou frè m, m ale papa. Ah, nou deside pou nou pa ban m kòb mwen mesye, pa vre? Lè e pa misye, e pa misye. Pa gen cho. Enben, pa gen cho. Solisyon an se chache konn kay nèg yo pou m touche lajan m. Ah! Wè kot nèg yo vin kache, e la yo fè baz la kounya. Nè boule m n ap peye m jodi a mesye. Ban m rive, ban m rive, ban m rive. Monchè, m sot pase avèk Alou, papa. Men, m pase avèk Alou anba, papa, men. Alou ap ban m gran chalè, men. Ah, m di w byen, papa, paske mwen, misye sot sou mwen, kòmsi Alou e, kòmsi e ou k dwe l, men. Men sa m di, papa. Epi, monchè, men kijan bagay la ye, n ap manje fanm ansanm, n ap dwe nèg ansanm, men bagay la pa gen presyon, non. Alèz, monchè. Bon, mesye, kiyès ki dwe misye menm ant nou de a? Monchè, e nou de a, de la se kòb fèt ansanm, nou manje fanm ansanm, tout bagay fèt ansanm nèt. Sa ti sè m nan, m redi nou sa ankò. Ah. Rache nou, wi. Ah. Wouloulouy! E mwen mesye, la pa gen moute, pa gen desann. Kiyès ki dwe nan nou de a mesye? Mesye. Ay nou pran pou enbesil toujou mesye. M kwaze avè nou talè a nou di m menm bagay la toujou. Ah non monchè. A vle di nou pa banm kòb mwen. Ah, ah nou fè w konprann baz. Ok, ok mesye, nou youn pa dwe. Non, nou pa dwe. Nou pa dwe. M ap pete je nou youn, m ap wè kiyès ki dwe. Se pa ou dwe m kòb, se pa ou dwe m. Konbyen kòb nèg yo dwe w? Konbyen kòb nèg yo dwe w? Sa pa bezwen rive jiske la. Nèg yo dwe m 3000 peso. 3000 peso. 3000 peso. Ah, m pa konn. Mesye, m ap pete je nou, m ap wè kiyès ki dwe m. Sa pa bezwen rive jiske la menm, m ap peye w pou nèg yo. Nèg yo ti, respè Eto, nèg yo ti visye yo ye papa. E vòlè yo ye menn. M t ap pete je nou, m t ap wè si m pa t ap wè kiyès ki dwe mwen. Antouka mèsi wi sèm. Si e pa t ou m pa konn kisa m t ap fè. T'inquiète ma chérie. M pa gen fanmi Chili, m vin lakay ou pran swen. Mèsi anpil koko. Zanmi fèt pou sa non. Ou pa E pa sè m ou ye? Oh my. Pitit, an pasan, Dawon di m konsa ap plede rele m li pa ka jwenn mwen non. Dawon? Wi. E kounya, e kounya Dawon gen tan pou l rele w? Dat ou kouche lè w malad? Non, li di m li t ap plede rele m li pa janm ka jwenn mwen. M pa konn sa k fèt, sa telefòn mwen pa fèmen. Ah bon? Imajine w, m pa konprann. E w apèl manke an? Non, m pa wè apèl manke, sèlman m wè l voye yon mesaj ban mwen jodi an. Blòf. Okipe l. Sa k jwe blòf? Ah bon? Ou pa wè apèl manke, ou pa wè yon mesaj? Omwen si apèl yo pa monte, mesaj ka monte tou, non? Sa w di a e pa manti non. Li gen dwa sou blòf avè m. Blòf. Pa ka di m malad, li pa janm chache wè kote m ye. Pa okipe Dawon. Gason? Antouka sè m m pap janm bouke di w mèsi paske si se pa ou menm m pa konn sa m t ap fè. Ou pa bezwen di m mèsi ma cocotte. M fè devwa m ok. Ou konnen ou menm a Dawon sèlman. Ou konnen ou menm, ou menm sèl a Dawon m gen isi. Ok. Pa bezwen di m mèsi. M yon fanmi tou non. Wi cheri, fanmi m ou ye. Fanmi m sè m pou lavi. Yeah. Tout sa m bezwen ou toujou la avè m. M tande konsèy ou yo, konsèy ou toujou bon. Mwen m poko wè pase kiyès m renmen w. Kòm m ka di m renmen Dawon anpil paske Dawon se mennaj mwen, men ou menm m renmen w tou, ou konprann? M renmen w anpil sè m. M konn sa, m konn sa. Konsa m renmen w tou. Anbrase sè w cheri. M renmen w twòp, m renmen w, m renmen w, m pa konn pase kisa mwen, m renmen w twòp. M pral fè yon ti repoze, m pral kouche sè m. Ale non ma cocotte. Talè n a pale. M a pase wè w talè. Ok. Dakò cheri. Kèt! Telefòn Johnny nan men m, kòman m fè bloke Dawon sou apèl, m pa bloke l sou mesaj. Gen de lè m rete m trè enbesil wi. M konn sa m ap fè. Pa enkyete w. Woy, madanm. Te kwè w di w al repoze w, kòm sa w konnen w pral bèl konsa, w ap soti? Pandan m al kouche anndan. Ou refè sa, lari pou ou. M konnen w wi. Pandan m al kouche anndan, Dawonn fenk voye yon mesaj ban mwen, l di l ap vin wè m lakay ou. M di l wi, m pa konn si sa ap ba w pwoblèm. Paske w konnen l p ap ba m pwoblèm ki fè w di l wi. Konnen sè m ye cheri, sa pa ka ba w pwoblèm. Ti sa pa ka deranje w. Ou kwè Dawonn ki ta gentan vin la, paske l te di li nan wout. Al gade pou wè. Se sè li menm. Al resevwa ba ou. Baby. Pozo, sa w gen la? Tèlman jwe, oh. Salut. Bonsoir. Ou byen? Chérie. Kòman w ye chérie? Ou t ap fete baby? Kòman m t ap fete sa? E pa malad m te malad. Ou te malad chérie? M fè tout tan m malad. Oh, kòman w ye? Ou te malad chérie, sa w te genyen? Wi, m te gen fyèv. Ou refè kounya? Tout bagay ok? Wi, chita, chita. Wi, wi, wi. M anfòm kounya. M prepare m byen bèl pou ou. Ay, baby, ou twò sweet, chérie. Ay, w ap touye m, baby, w ap touye m, w ap touye m. Baby, m anvi w, chérie, m anvi w, baby, waw, chérie. Sa w gen madanm? Nou pa bezwen. Talè, si m bezwen w ba m fè w konnen, ok chérie? Atann. Oh, madanm, kòm m di w talè, si m bezwen bagay, m ap fè w konnen. Oh, oh. Ah, ok. M panse nou te bezwen bagay, donk m t ap mare. Non, talè, nou poko bezwen anyen, baby, m ap fè w konnen. Gade bon nèg la. Yon ti gason pa pita la. Oh, ti cheri, ou move konsa. Ti cheri. Sa k gen mache kredi? Oh, ah, on bòs ap pale avè w, gen chè ou move konsa. Kiyès bòs la? M gen 3000 pèso, w ap fè ti avè m? Oh, ala pèmèt, pa janm fè konsa menm. 3000 pèso m gen. Pa pèmèt non monchè, gade ki jan w gen vin cheri. Ah, w ap fè kay mouri grangou. Yon gwo 3000 pèso m ap ba ou, w ap plenyen. Madanm, sa w gen? Ou pa on chajè la, manman, silvouplè. Kisa? On chajè. Talè, m ap pran pou ou, talè. Talè. Oye, oye, chéri. Oye, baby. Oye, chéri. Chéri. Ah, baby, mwen renmen w. Julie, mwen renmen w, chéri. Julie, mwen renmen w. Di mwen menm, baby. M pa konprann sa w fè m la. Kòman w fè anndan chanm mwen pou m fè bagay wè la? Pa konsa, pa konsa. Non, pa fè m bagay konsa. Kouche la. M pa konn, non, pa fè m bagay konsa. Oh, yo fout mari avè w? Kisa? Yo kaka, fout ou pa bon non. M deranje w la. Kòman se mwen? Kraze tèt ou la kounya. Mwen tou fè. Fout mwen kalòt la. Sa w ban m kenbe pou w la? Bonjou, bonjou. Wè m di w. Eh. M granmoun tèt mwen, ok? Wè sa a se pou mwen li ye. Ah bon? M ka ba w moso la. Ah bon? Nan kay mwen an? Eh? E pa nan kay ou an ou deside koupe a? Pa fè kaka non. Ki bò? Nan kay mwen an? Tu vas fè kaka? Baby, ou fini? Baby! Ou fini, baby? Monchè frè m, yè m manje 500 pita se pou paw menn. Pa gen presyon non papa. Mwen pase lè m fin kraze lòt la map tou pase w li menn. Bon m di w papa, aprè m mande fanm nan pitit, fanm nan di m pat mande l pitit men. Monchè frè m e pa fòt mwen non papa, ou konnen lè m t al kraze manzè a menn, m di manzè menn m pa bezwen pitit menn, e sa k vin rive a menn. Ah men nou anraje menn, genlè son liv pou n ekri bro menn. Monchè n ap jere bagay yo, nenpòt bagay ki pase ant medam yo menn n ap jere yo, m ap di yo menn. Ou konnen fanm pa w se fanm pa m menn, ou konnen menn fò w di m tout sa w ap fè menn, fò nou kraze tou lè 2 medam yo menn. Monchè frè m, fò degaje w pou koupe sexy an, papa. Fò n jere sa, papa. Monchè frè m, n ap toujou manje fanm ansanm granmoun pou jis nou mouri, frè. Tonnè kraze m. Kisa m tande la a? Pa fè bri cheri. Tanpri, ou konn vin wè, pou mwen vin cheri pou ou mye, ok? Pa fè bri. Cheri se pou ou mye, ok? Baby! Hello tout moun, bonsoir, bonjour, se actrice Sarah ki antre lakay nou, actrice Desizyon, m konnen nou deja renmen gade m, e m pral fè nou pi bèl surprise toujou. Donk, mèsi pou like yo, mèsi pou kòmantè yo, pa bliye swiv nou sou Instagram, Facebook, sou Down Official, se menm non an, Instagram, Facebook, menm bagay. Donk, kontinye pataje, kontinye like, kontinye abòne nou a chanèl YouTube lan, e m di nou mèsi deja. Je vous aime. Mwah. Lè m pran lari y ap gade m. Lè m sou galri y ap gade m. Lè m ap mache y ap gade m. Menm lè m kanpe y ap gade m. Gade m, gade m. Mwen stil klere fò w gade m. Gade m, gade m. Mwen rèd amò fò w gade m. Lè m pran lari fò w gade m.